k ap fèt, se Djouv? La mwen ansanm avèk Manito, nou nan setyèm edisyon Dekonekte. Nou konnen Okap, depi 27 desanm rive, se yon sèl randevou, se Dekonekte. So, Manito, sa k ap fèt? M anfòm, man, m anfòm, vin dekonekte. A di depi dat la rive ou dekonekte? On fwa. Kisa ou menm, pèsonèlman, ou prepare jodi a pou moun yo? Mwen menm, man. Mwen menm, sa m ye, lè m ap jwe, jan kòmsi, jan m ye, man, kòmsi, sa k anndan m pral bay, man. Kòman sa te ye pou ou lè nou t ap prepare Dekonekte setyèm edisyon an? Te gen anpil strès, gen anpil bagay ki te konplike. Ou konnen kòman òganizasyon, sitou devènman an Ayiti ye, brother, se yon maltèt. Men gras a Dye, man, m gen yon gwo ekip, m gen yon bon ekip, m gen yon bon manadjè ki vrèman asire ke tout bagay anfòm, e nou ka la pou jodi a, man. Setyèm edisyon, nou konnen chif 7 se yon chif pèfeksyon. Kisa sa vle di pou ou? Yo, mwen ke sa, mwen pou mwen sa vle di benediksyon la. Paske nou a setyèm edisyon nou, se setyèm ane nou. Brother, mwen m ka just di Bondye mèsi, man. Gon kesyon anpil moun ap poze, poukisa se 27 desanm nou toujou chwazi pou nou fè Dekonekte? M panse ou menm se moun ki mye plase ki ka di nou poukisa se 27 desanm. An reyalite, pa t gon dat. Se pa kòmsi m ta planifye avan, epi m te rive a 27 egzakteman. Men se premye fwa m te fè l la, li te fèt 27 desanm. Epi, m se yon nèg kòmsi ki renmen kontinye sa m ap fè. Paske m panse tout sa m ap fè se yon vwayaj k ap mennen m yon kote. Epi m di bon, n ap kenbe l 27 e chak ane nou toujou kenbe l 27. Ok, nou kenbe 27 la, pa gen pwoblèm. Donk, kisa Manito ap prepare? Kisa, m pa konnen. Ane k ap vini, Manito, nou pral jwenn anpil mizik. EP Manito Nation pral soti. Manito Nation pwodui anpil albòm. Lè m di anpil albòm, an nou di plizyè albòm paske se 2. So, ane pwochèn nou pral vrèman tande non mwen anpil, nou pral gen anpil mizik k ap soti. Epi, deja nou gentan kòmanse prepare Dekonekte ane pwochèn nan. Èske w gen kolaborasyon? Wi, ane sa nou gen anpil kolaborasyon. Nou gen avèk Belo, nou gen avèk Jeff Pierre, nou gen avèk Freedom, eksetera. Nou gen anpil, nou gen anpil. Vrèman anpil kolaborasyon. Nou gen avèk James Germain. Vrèman gen anpil kolaborasyon pou ane pwochèn, paske ane sa, se yon ane kote m te vrèman ret nan studio pou m travay, men m pa t lage mizik deyò, men apati de janvye la, nou mele. Konbyen mizik w ap lage nan mwa janvye a la? Janvye, n ap lage premye EP a, k ap gen 4 mizik. Èske ap gen videyo menm jan te gen? Oh, byen si, byen si, byen si. Men nan tout mizik ou fè, ki mizik menm ou pi renmen? Brother, m renmen tout mizik m fè menn, paske sa k rive, chak grenn mizik ke m fè, se yon pati ki nan mwen ke m eksprime, ou konprann? Sa vle di, se tankou se yon nèg ki gen anpil pitit, ok? Ou renmen tout timoun yo? M renmen tout nèt, ya. Èske Dekonekte ap toujou fèt Okap? Oh, wi. Sa pa gen. M anvi ke Dekonekte tounen yon destinasyon kote moun ka soti nan tout lòt peyi, oubyen tout lòt zòn, vin nan Dekonekte Okap. Ok, paske sa fè m poze kesyon sa, se paske lè nou te poste flyer pou setyèm edisyon an, mwen wè gen moun ki t ap kòmante ki ale nan Biden ki di, èske nou pa vin fè yon Dekonekte Etazini? Ah, antouka, m te wè bagay sa tou, men objektif vrèman Dekonekte se Okap. Okap. Defann Okap nan tout entegralite l. Ou ka wè, youn nan bagay ke anpil moun pa konnen si n ap remake sa, nan ekran ki nan dèyè DJ a, se imaj de vil Okap k ap pase sèlman. Ou se nèg Okap? Rèd, rèd, rèd. Ou renmen Okap anpil? Amò. Nèg Okap lakay anm wi. Lakay anm. Yon mesaj pou moun ki toujou ap vin nan Dekonekte chak ane. Mèsi. Mèsi. Mèsi Manito. Thank you man. Ay. Se te Manito ansanm avèk nou ki t ap fè yon ti pale pou konnen kòman sa ye e kisa li ap pote nan pwogram nan.